Alò, m ap di bonswa avèk chagrenn moun ki genyen pou gade sa ke nou pral fè la yo antanke aktivite. Nou menm oswa nou reponn nan non de Ronald Joachim ki se yon teknisyen an jeni sivil epi fòmatè, pwofesè de lang, espesyalman anglè. E nou menm oswa nou travay sou le plan sosyal, kote ke nou gen objektif avèk ideyoloji pou nou ede tout moun ki ta renmen aprann yon bagay. Sa vle di ke li pa osi fasil jounen jodi a pou nou jwenn de jèn ki enterese avèk avni lòt moun. Men kanmenm, pa rapò ak devouman ke nou genyen, nou kab toujou e rive fè planifikasyon ki pwòp avèk chak grenn moun, pale avèk yo, mete yo nan yon wout ki pou pèmèt yo avanse vè lavan. Sa vle di ke nan kontèks sa a, nou menm, nou konnen li pa osi fasil, men n ap kapab toujou administre sa pou n administre yo. Epi lè sa a, ou menm antanke jèn, ou pral wè pati benefik pa w la, ou ka vin devni yon benefisyè. Sa vle di ke nou pral fè yon sistèm kote ke pral gen yon sistèm n ap met an plas, dizon mye, kote ke pou w aprann tout sa ou kapab aprann de nou. Gen dè enfòmasyon se nou k ap ba ou yo, k ap sot nan nou menm, e gen dè enfòmasyon tou nou pral chèche yo pou nou travay yo, pou nou mete yo a la dispozisyon. E lè sa a, m ba w garanti, ou kab toujou mete w a la dispozisyon pou konprann pwòp ideyoloji e kòman tou ou menm ou kapab vin devni yon ajan kreyatif pou lòt moun ki pral tande w, oudimwens lòt moun ki ta renmen anfas ou. Antanke etidyan, nou chak moun genyen pwòp ideyoloji pa nou, kòman nou wè aspè sikolojik chak kay moun, men konsa tou, nou pral kanpe tou pou nou wè, sur la base professionnelle, kòman chak grenn moun te kapab arive atenn yon pozisyon, e pozisyon sa ke ou pral atenn la, se yon pozisyon ki pou mete w nan yon eta pou konprann pwòp tèt ou, pou konprann valè ke w gen lakay ou a, pou kapab toujou jwenn de konsèy ki pou fè ou leve nivo a. Epi lè w ap pale tou pou moun ka konnen kisa ke w ap di, pou moun kapab twouve w dan lanbyans. Li pa osi fasil. Men m ba w kòm garanti, kèlkeswa sa ke nou pral oblije met anfas ou la, se bagay ou menm ou pral itilize ki pou pèmèt ou gen yon lòt chanjman lakay ou. San de kont, ou menm an swa, m pa bezwen konn kiyès ou ye, men m panse pa rapò avèk sa ke n ap mete yo, ou menm an swa ou pral konprann kiyès ke mwen menm mwen ye, e kiyès ke vwazinaj ou ye, ou menm kiyès ou ye, e kisa moun pral atann de ou. Ou ta renmen konsa? Ebyen, m swete pou al swiv fòmasyon sa ke nou pral bay yo, ebyen, p ap twò difikilte. Chak fòmasyon ou wè nou ta difize, w ap kapab gen opòtinite pou pataje sa ke nou pral difize yo, abòne a chèn nan, epi yon ti pwent, yon ti like, konprann, k ap voye nou monte e pou nou gen plis avantaj pou nou kapab mete de bagay pou sur rezo, ok? E pa kont, rezo sosyal sa yo ke n ap itilize a, gen anpil moun ki pa konprann enpòtans yo. Men nou menm oswa, nou pral travay pou ou, pou nou pèmèt ou jwenn yon lòt opòtinite pou konprann pwòp tèt ou e pou konprann ki valè ke w genyen nan sosyete a. E avèk valè sa yo, m ban nou sa kòm garanti, mèdam e mesye, ou pral gen yon akizisyon ke ou pral fè ki pou pèmèt ou byen konprann moun ki nan vwazinaj ou, moun ki lakay ou, ou menm ou konn pwòp tèt ou, konnen pou kisa w al lekòl. Pa sèlman gade pou gade, men gade pou konprann, dakò, e gade pou aprann. Alò, se nan kontèks sa a nou pral eseye di w, m pa p ret twòp avè w jodi a, men m konnen kanmenm w ap gen pou konprann ideyoloji nou yo. Tchaw! Se te Ronald Joachim.